20 mo anglè ou dwe konnen. The election. Eleksyon an. The alphabet. Alfabè a. The enemy. Ènmi an. The echo. Eko a. The email. Imel la. The idea. Ide a. The union. Inyon an. The olive. Oliv la. The image. Imaj la. The exam. Egzamen an. The option. Opsyon an. The effect. Efè a. The agent. Ajan an. The idea. Ide a. The audio. Odyo a. The album. Albòm nan. The actor. Aktè a. The artist. Atis la. The ambulance. Anbilans lan. The analysis. Analiz la. Nou poko fini non. Ou dwe abòne depi kounya. Kounya nou pral teste pou nou wè kisa w te aprann nan sa nou sot fè kounya la. Ok? Nou genyen the agent. Kòman w pral di sa an kreyòl? Ajan an. Ekselan. Nou pral genyen albòm nan. Kòman w di sa? The album. Ok, trè byen. Kounya nou genyen the idea. Kòman w pral di sa an kreyòl? Ide a. Sipè. Nou pral gen kounya aktè a. Kòman w di sa an anglè? The actor. Ok, sipè. Kounya nou pral genyen eleksyon an. Kòman w di sa an anglè? The election. Ok, sipè. N ap kontinye. Atis la. Kòman w di sa an anglè? The artist. Ok, good job. Nou pral genyen the union. Kòman w di sa an anglè, an kreyòl? Inyon an. Ekselan. La ou fè 100 sou 100. Ou vle aprann toujou? Abòne, pataje epi aktive ti klòch la. N ap wè ankò.